want to take this time and moment to wish you all a happy, blessed, prosperity, love, respect, health, strength, and courage for this upcoming new year. 2020 is gonna be a beautiful, blessed year. Let's pray on it and let's bring it into life. I also want to let you all know, my name is Kevin Mingret, your number 8 candidate on the UP slate. Don't be discouraged. We have seen that elections is upon us. Go out and vote, and vote for change to happen. Let's vote, come together, strengthen numbers, and make Saint Martin a better home. Tan sa, pou m swete nou yon bòn ane, bon kouraj, pwosperite, lanmou, yon pi meyè vi. Mwen rele Kevin Mingret, nimewo 8 nan kandida UP slate la. Pèp ayisyen mwen yo, pa dekouraje. Janvye 9, nou bezwen nou tout pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou ka al vote. Paske si nou pa vote, vwa nou p ap tande nan peyi Sen Maten. Nou fè twòp, nou soufri twòp. An nou mete tèt nou ansanm, ini nou ansanm pou nou al vote. Happy New Year, Happy New.